Gade, m di tout moun sa, relasyon ki baze sou manti, on grenn verite k ap kraze l. Pa twò fokis ladan l, paske w pral egrèt pi devan zanmi m. Radio 103.5 FM ban m volim. M ap salye Robens k ap koute m atravè 4 patafòlman rezo sosyo a. Robens papa, chak grenn kado w voye pou mwen, s on ankourajman l ye sou travay la pou mwen tande zanmi m. Mèsi anpil. Gade zanmi m, m gen jèn ti makak sa a. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Koze k gen isi? W ap gade sou panntaj la la a, antravè 4 patafòlman rezo sosyo a, m t achte l pou 60 dola zanmi m. Je suis mort! Je suis enterré! Lè m al revann dyab la, dyab la ban m 40 dola pou li. Woy, nou mouri pa sa, woy. Koze k gen isi? Ou wè tout defisi w ka fè lè w ap achte fatra nan men moun. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Jan w ap gade l la a zanmi m, lè lwen ou wè vizaj li reprezante cheval. E de chantè pale. Lè l pre, ou wè vizaj li reprezante kochon. Kèt, gad on pawòl mesye. Gade l byen pou w wè. Gade djòl li byen pou w wè. Fè diferans on kochon k ap raboure labou ansanm avèk makak sa a pou w wè zanmi m. Koze k gen isi? Lè m fin achte l zanmi m, li chanje vizaj sou mwen, li demoutre mi s on moun zanmi m. Kounye a m wè l pa gen kote pou l dòmi, m pran l m ale lakay mwen ansanm avè l. Papa m te gen on sèl ti mal kodèn zanmi m. An te kwè vòlè a pran ti mal kodèn nan. Ti Joe mete sou koupe wi. Depi lè l fin pran ti mal kodèn sa a, l antre nan Sendomeng. Nou met on avi de richès dèyè l. Anvan l vini zanmi m, i vòlè kabrit moun yo nan zòn nan. I vòlè poul moun yo nan zòn nan. I vòlè kana moun yo nan zòn nan. Pye zaboka moun pa ka rete bon nan zòn nan zanmi m. I vòlè bèf moun yo nan zòn nan zanmi m. Mezanmi tanpri silvouplè, nan nenpòt zòn nou wè misye, fè lapolis pran misye pou mwen, s on vòlè l ye wi. Fanatik yo, m t ap di misye plis wi, men m teni nou respè. Anpil love pou nou, se sa t fè m pa di misye betiz. E sa fè ri, men se vrèman malere. Gade! M ap prezante tèt mwen ban nou jodi a, etanke kòm on vye chen sal, etanke kòm on vye malpwòpte, etanke kòm on vye endividi, etanke kòm on vye vòlè. Radio 103.5 FM ban m volim. Men slogan. Epi m di tout limena sa. Lè w rive andedan chanm nan, ou fin dezabiye. Lè w moute kabann nan, sispann kouche anlè sou do. E pa mezi sèkèy yo mennen w al pran. E dous y al fè w dous. Mete w yon fason pou fè depresyon pran m, pou m fout ou gwo doum gaz. Paske e pa nan jounen de koulè w vini. E sa t fè m di tout nèg sa, depi w poko kraze yon fanm Gonayiv, eseye fè sa zanmi m. Menm si w wè yo mezire wotè yon grenn soulye. Ou wè fanm Gonayiv, e tòti yo ye. E yo t moutre w fason pou fann yo zanmi m. Depi yo moute kabann nan, ou tande yo di w, Papi, kijan w ap pran l? Fò m gode a pou m ba ou oubyen fòm vè a. M di nou sa fanatik yo, si m ap viv 40 an, m gen 10 an plezi m ap bay sou rezo a. Tout sa k pa t renmen m ap vin renmen m. E m ap salye chak grenn fanatik k ap koute m atravè 4 patafòlman rezo sosyo a. Pran plezi nou sou radyo 103.5 FM. Mache cha a! Gade! Men slogan medam yo. Gade zanmi m! Yo di gen fanm ki cho wi. Men se pa pase on limena ki fin fon pitit. I gen 2 mwa nouris. Poko janm gon nèg ki pase on fil zèb nan front tou kaka l zanmi m. Nan jwèt konsa l ap fè kadejak sou ou zanmi m. Koze k gen isi? Depi w fè pa pou w pase pye w sou li, w ap wè l leve 2 pye anlè zanmi m. Epi l di w antre tout. Lè w di e si w gwòs se. Li di w poko fòme non. M p ap gwòs kounye a. Se sa fè ri men se vrèman malere.